Kòman nou ye? Ou trè byen, wi. Nou anfòm. Oh, sa fè lontan ke m pa vin la, anplis m wè pitit ou an pati, ou pa jis di nou sa, paske nou pa t vin la k fè ou menm nan jis pa di nou sa. Non, paske mwen depi maten m sòti, vini m vini m wè tout bagay gaye, m pa wè malèt li, m pa konn kote l fè. Men chache m ap chache l. Ah, paske nou kwaze avè l l ap monte, malèt nan men l, l ap monte. Anba kòb li t ap sòti, li pa di m sa. Paske m nan kay la se m avè maten an m leve m sòti, m kite lakay la, men kounye a m antre m wè tout bagay gaye. Ah bon, mwen m panse di ou te konnen sa paske m vle di sa fè lontan ke nou pa pase bò kote w la, e pa sa k fè pitit ou ap pati ou pa jis di nou sa. Nou konnen, si m te konnen li t ap pati, m t ap di nou sa. E neve nou, kouzin nou, m pa t ka pa di nou sa. Ah, mwen m ta jis di sa fè w pa di nou sa paske nou te konn vin la nou pa pase la ankò. Se kounya nou jis di nou sa, ban n soti deyò, pandan n ap soti nou jis kwaze avè l l ap monte, yon malèt nan men l. M chache m ap chache la pitit m al kote m pral jwenn li. Ah bon. M pa kwè sou mache w ap jwenn li non. Enben lè l ak kèk zanmi m pa kwè li ta sòti li pa ta di m sa. Ah paske m konnen si ou te konnen ke li t ap pati ou t ap jis di nou sa. Wi, si m te konnen m t ap mete nou okouran paske m pa konnen. Ah ok, pa gen pwoblèm. Se sa nou te bezwen konnen di paske fè ou te di nou sa. Enben ok, pa gen pwoblèm, m ap kontinye chache m wè si m ap jwenn. M ale, n a kwaze ankò. Pa gen pwoblèm. M fin pale ak piti a la pou yon pwojè la menn. M fin pale ak piti a la, m pral soti bò lari a la pou m wè si m jwenn kèk ganstè nan lari a anpi pou m mete yo sou kou. Paske gen piti ki bezwen travay toujou. Pou m wè si m jwenn kèk nèg m mete yo sou kou bò lari a. Yeah, it's Florecoa, homie. Son Ley, LRH. Empereur Dessalines, 1804 à nos jours, Haïtien. Sa w te ka fè men. Men m ap wè si m te ka jere yon kou. Ann pito bay vag, ann branche de. Men pa gen chalè, ann ale. Chak prezidan vote pa janm gen anyen ki pwogrese. Nou se premye pèp nwa nan listwa ki te libere. Pouki n kite divizyon ap fè n moute vye eskalye. Blòdè kou lepè nan lari a pa gen bras pou brase. Chak dirijan n vote pa janm gen anyen ki pwogrese. Chita la wi nèg pou n pale kèk ti bagay paske lòt jou m pati men m pati lòt jou men nou pa mande m sa, pa mande m nou pa t gentan di m poukisa m ale men poukisa m pa ale men nou pa poze m kesyon. A monchè m panse w te pran plis may wi nèg. Non, m jis poze m monchè. A vle di m poze kè m paske m panse sa ou pral rezoud la ap kòrèk menm. Gade Madji, kòman bagay yo te ye menm lòt jou menm? Monchè, m soti, sou sa m soti a, m jwenn, m jwenn. Ou pa konprann sa m di w la, m jwenn. Sa vle di ke la ou konnen manbo a mande nou la pou nou travay. Ou pa konprann sa m di w la, ke m pral travay. M pral travay paske sa m, sa m ay dèyè a m jwenn. M te bezwen jwenn plis toujou, men sa m ay dèyè a m jwenn. Ou pa konprann sa m di w la? Sa vle di ke m ap pral travay pou m ka mete, pou m kapab mete fòs sou nou. Ou pa konprann sa m di w la? Pou m kapab mete fòs sou nou. Ni ou tou, ou pa di m bezwen pou lou, papa. Ou pa konprann sa m di w la? E n ap viv nan yon move peyi, mafya, n ap viv nan yon move peyi, sa vle di fò nou lou. Paske lè yon moun se gason w ye, si w gen 25 goud, pa konn sa m ta di manje 10 goud, pa konn sa m di la mete 15 goud pen sou ou, pa konn sa m di la tout on lou, tout on pil ou toujou pi bon, pa konn sa m di la freo, sa vle di ke men, e pa m pa pral travay pou di se sèl pou tèt mwen non, pa konn sa lè m rive, se pou manbo a met sou ou pou met sou mwen, paske ti frè m ou ye, se yon ti grenn m ap fè, pa konn sa m di la. E tou nèg, mwen chak kou m kara kou nèg, depi nèg la kole ansanm ak m, li mete m atè plip. Vle gen pra nèg. Gen pra, ou pa konprann sa, manbo a pa pral ba w pwen pou, sa vle di lè w gen pwen sou se mache mande moun goumen non, sa vle di pa sou sa non men, sa vle di ke manbo a pa ba w pwen, sa vle di ke pou gen gason sou ou, gon kote ou ka rive ou bare, lè yo gade, yo pa wè w, ou pa konprann sa m di w la, yo ka tire sou ou, ou pa pran, ou pa konprann sa m di w la, sa vle di se tout sa yo, se tout sa yo bezwen sou ou, bezwen ou, paske n ap viv nan move peyi, ou pa konprann sa m di w la, e peyi Dayiti nèg si w pa ka brase ladan l, ou pa konprann sa, pandan nou fin gen pwen sou nou, nou fin gen pwen sou nou maestro, ou pa konn kisa nou pral fè non. Si se nan, si se zam pou n al kenbe pou nou gen kòb pou nou ti fè tan pase, gen anpil gen anpil nèg ou wè la gen mwayen y ap byen viv. Nou menm fò nou byen viv tou, nou pa ka viv nan peyi, se yon nasyon nou ye, ou pa konprann sa m di w la, fò nou kapab byen viv. Men sa vle di ke si se zam pou nou gen pou nou kenbe, se li n ap fè. Men depi nou fin gen pwen sou nou, ou pa konprann sa m di w la, fò n ap fè tout bagay, ou pa konprann sa m di w la. Antanke mwen menm se gran frè w, m p ap janm di w konsa pou w nan kenbe zam. Men si se li menm nou ka fè pou nou viv. Ou pa konprann sa m di w la, paske nou pa gen mwayen nan nou. Paske ou pa konprann, ap redi, redi travay, anpi moun ki pa gen kapasite non menn. Moun ki pa gen talan non nèg. Ap gen kòb. Ou pa konprann sa m di w la, ap gen kòb pou yo kapab viv. E nou menm? Ou pa konprann sa m di w la? Mwen ni m vle kenbe zam wi freo. Ou si w ka kenbe zam, e pa gen pwoblèm, depi w wè nou fin mete pwen sou nou, se zam pou kenbe, n ap kenbe zam. Ou pa konprann sa m di w la? M vle kenbe zam. E sa m te gen m te di w menn, pa gen pwoblèm. Ou pa konprann sa m di w la? N ap fè demach mwayen lajan la pou n achte materyèl pou n ka fè travay la. Ou pa konprann sa m di w la? On kalte piti k ap bay pwoblèm nan zòn nan, m vle mete yo frèt. Ou vle mete tout frèt. Men nou non, sa vle di lè w bandi nèg. Wè si nou arive se nan bandi nou ye, nou p ap janm bandi pou lakay nou. Paske si nou kouri se lakay nou pou nou sove. Ou pa konprann sa m di w la? Se yon moun lakay nou ki pou sere nou. K ap sere. Ou pa konprann sa m di w la? Depi w bandi pa janm di w bandi pou lakay ou. Ou pa konprann sa m di w la? Sa vle di se lakay ou. Ou fè sa la, se lakay ou ki pou sere w. Ou pa rive yon kote, ou kase tèt yon moun oubyen ou kase pye yon moun, se moun lakay ou lè w vini ki pou sere w. M p ap janm ba w konsèy pou di w pral bandi pou ti jèn lakay ou. Ou pa konprann sa m di w la? Ya, ou fin pale. Ya, paske lavi ti jèn nan men li pa fasil. Ou pa konprann sa m di w la? Men sa vle di ke se may pou mete pou viv. Ou pa konprann sa m di w la? Wè, tout sa w di m dakò avè w. Ou k ap ban m may. Si w di m yon bagay, fò m ka tande w nan kram tèt mwen. Pa gen pwoblèm. Maestro, depi w fin mete, depi m fin mete pwen sou ou la. Depi m fin mete pwen sou ou la, ou mèt dan di, nou pral kòmanse prepare manch. Paske maestro, si se map manch lan pou nou viv, se avè l pou nou viv. Pa gen lechwa. Ou pa konprann sa m di w la? Pa gen lechwa. E pa gen pwoblèm non, n ap prale wi freo. N ap prale paske demen maten nou poko pran, fò n ale menn. Aye nou k ap fè pou tèt an nou, nou k ap ba tèt an nou. Ou pa konprann sa m di w la? N ap prale wi freo. Peyi n pa pou boujwa ni pou milat, li pa pou blan. Avwe li apatyen a yon pèp nwa endepandan. Nou tout se yon bann Afrik kopye ki pa ka bay pou blan. Revòlte tout kote sa rann nou pi gwo konvenkan. Bonswa ti cheri. Bonswa. Yon enfòmasyon m ap mande w la wi silvouplè, w pa pran nouvèl Dachou pou mwen? Dachou? Non. M pa pran nouvèl Dachou non. Sa fè lontan Dachou soti nan kay la, m ap chache l m pa wè l. Se konn disip ou li ye nou lekòl menm kote. M vin mande w pou wè si w pa wè l pou mwen. M pa wè Dachou menm non paske depi nòtre fwa m te gen ide pou m t al wè l men m vin pa ale, m pa wè Dachou menm non. Sa fè byen lontan la Dachou soti pran malèt. Papa l ap rele l mande m, m pa konnen kisa m di paske Dachou m soti lakay la m pa wè si l moute si l desann. Ah bon, m pa wè Dachou non. Genlè prefere w fè rechèch toujou. M pa wè l pase la menm. M pa konn kote m al chache l ankò non paske depi nòtre fwa m ap mache m ap chèche l, m ap mande tout moun pou li yo di yo pa wè l. Ah bon, tèt chaje wi, men m pa wè Dachou pase la menm non. Ebyen m pa arete l. Ebyen dakò. M ale. Kòm se mande m te vin mande pou li, si w wè l wa di sa. Nou tankou granmoun nan lari pa gen bras pou brase. Chak prezidan n vote pa janm gen anyen ki pwogrese. Men n se premye pèp nwa nan listwa ki te libere. Pouki n kite divizyon ap fè n moute vye eskalye. Blòdè kou lepè nan lari a pa. M te renmèsye w lòt jou avèk Milèn pou ti manje a nou te fè a. Ti manje a te bon wi. Kenbe konsa wi. Li te bon anpil wi pitit fi m, m renmèsye w. Kenbe konsa, lè w rive yon kote pou w pa wont. Se tankou w wè w la, ou nan lekòl la, w ap swiv lekòl ou. Pitit fi m, se kenbe lekòl ou pou w ta renmen demen si Dye ve w ta rive yon kote pou w konn kòman w ap viv ak kòman w p ap viv. Ebyen pa gen pwoblèm non manmi. E kote Milèn pitit fi m? Milèn pa konn mache premye jou. Milèn te la wi men li fè ti deplase li di l al kay yon zanmi. M pa konnen ki kote dirèk. E vre? Wi. Ebyen tankou la pitit mwen, nan ki fason pandan w lekòl la la ou ta rive yon degre, kisa w ta renmen ay aprann pitit fi m? Ah manmi m p ap kache di w mwen e polisye a wi. M pa konn si w ap renmen chwa sa pou mwen. Non, e pa renmen m pa renmen polisye a non, ou renmen polisye a anpil. Wi. Ebyen m ap gade pou m wè pitit fi m, se pou ou m ap redi. Ebyen pa gen pwoblèm manmi. Men, manman. Cheri. M pa konnen, se paske sa yo pa t nan grenn nan lòt jou. Ti manje a te fè a vre. Men li te bon. Ou te renmen l, Jean Marie? M te renmen anpil, wi. M te renmen. Anben, wè sa yo. Se sa m ap di, pase m konnen timoun mwen yo p ap kite m pran wont, se sa m ap di. Paske timoun mwen yo, se pou sa m renmen manbo Roselèn. Timoun mwen yo, yo toujou pran endikasyon, wi. Yo toujou pran endikasyon paske imajine w, nou gen madanm nan la, madanm nan la, w tande madanm nan fè ti manje, je koupe dwèt wi. Monchè manman, se Bondye ki te rezève pè Alexis pou ou, ki fè w ka rive, ou mete nou sou latè a la manman. Men, daprè sa m konprann, depi ke tou jou, m konnen, yo tou, Bondye toujou di yon bagay. Gen moun ki pa konprann, li pa konprann. Men Bondye di w konsa, sa manman w fè pou ou, ou pa janm ka rekòlte, ou pa janm ka peye tou. Ou pa janm ka, tankou ou rann li sa li fè pou ou, ou pa janm gen plan sa pou rann li pou li. Men, m p ap trayi ni pè Alexis, ni manbo Roselène, se manman a papa m nou ye. M pa konn sa ti bat kò a pral di. Non, non. Se pou sa k fè m chita la avè nou, pou m ka, E ou menm pou m ti ka poze nou pwoblèm. kèk kesyon, wi. E ou menm ti pwoblèm, nou chita la pou nou fè moral an nou, pou nou poze nou kesyon. Kisa w di nan sa ti pwoblèm? Mwen m pa, menm mwen m poko konnen ki chwa m ta renmen fè lè m fini lekòl non. M ap fè sa w renmen. Ou poko panse byen, pitit mwen. Mwen sa m ta renmen, mwen sa m ta renmen pou w aprann, se doktè, wi. Enben chwa sa t ap bon wi. Men m pa gen pwoblèm non, pitit gason m, ou konn se pou ou papa w ap travay. Ni mwen ak manman w, mwen ak manman w, se pou nou n ap redi, wi. Men nou kenbe lekòl la, wi, kenbe lekòl la. Ou menm Sayou, kenbe lekòl la, wi, pitit fi m, paske ou konnen. Bon avèk Milèn, m wè Milèn pi dousman pase Sayou, m pa konn si w ap fè tankou Milèn Sayou. Sèlman nou pa fè papa nou nève nou. Pou nou pa fè m pale anpil, mwen tansyon pa mal pou moute m non Sayou. Nou konnen. Ou konnen mwen renmen w anpil. Lè fini tou, pitit mwen sa yo, si yo pa t ap pran kote manman yo. Lè m konn fè yon moso. Sa k ap fèt mesye? Nou poze la wi, G, kòman sa ye menm mafya? Tout bagay anfòm mesye? Yeah. Sa k cho mesye? Konnen nou la nou. Kòman sa ye menm? Nou poze kòk frè. Kòman lari a ye mesye? Frè, yo, G, nou poze nan lari a la, nou pa jwenn anyen pou nou brase non mafya. Bagay serye mesye? Yeah, nou poze nan lari a, mache n ap mache, nou wè sa nou jwenn nan lari a pou nou brase. Epi m bezwen w pale de nèg la wi mesye, w pale de ganstè nèg lari menn. Ah, enben, nou tou la monchè, n ap fè pati a pa w la menn. Paske m gon travay la mesye, m pral met bagay nan men nou mesye. Enben l ap bon vre paske nou pral, yo, sa w wè, nou pa jwenn anyen pou nou brase, si nou jwenn yon kote n ap brase. Pase mesye m gon lòt piti la ki gintan sou kou la pase m bezwen nèg toujou pou m mete sou kou mesye. Anben nou tou avè w la menm, nou tou avè w men fò nou konnen ki jan bras yo ap jere menm, si w ap byen jere nou. Nou pa bezwen pè mesye, m ap ban nou sèvis. Ban m sèvis anpi mwen m ap ban nou sèvis. Bay tèt frèt mesye. Api ou pa gen telefòn non, ou te ka jere nou nimewo. M gen telefòn piti. Telefòn non piti. Men 32. 32. 41. 41. 21 26. 21 26. Ok. M voye apèl la ale wi menn. Ah ok. Nimewo a kòrèk mesye. Mesye, m ap rele nou pou m met bagay nan men nou. Men pa gen chalè non. A men tout bagay tèt frèt ti mesye. Alèz. Tout bagay nèt la, la mistad mwen. Bèl poze wi mesye. Yeah, yeah. Ok. Pa gen chalè. Yeah. Nou wè se moso manje m fè ba Alexis, m pa konn fè vye bagay ba Alexis. Si nou pa ta konn fè moso manje, nou pa t ap pran kot manman nou? Epi manman, m byen kontan dèske nou te fè l, li te bon. Men jan m tande n ap endike de mesye sa yo la, ou kwè y ap fini lekòl kanmenm? M pa konnen si nou kwè nan yo, kwè nan yo. Men, ti batbò, mwen remèsye sa wi. Kòm lòt fwa li te fè manje a, kòman ou te wè sa? Li renmen tou wi, manje a te trè byen. Monchè, ti batbò, fè Alexis byen pale ansanm avèk li. Ou konnen, ou pa ka trayi manman, ou pa ka trayi papa. Men pi devan, lè nou fin lekòl la, n a konnen sa n ap fè. Nou kenbe lekòl nou pitit mwen yo, paske nou konnen m renmen nou timoun yo. Se pou sa n ap redi pou nou. Nou konnen m renmen nou. Mabou Roselène, nou di timoun yo mèsi pou sa wi. Paske. Wi nou remèsye yo Alexis, men ou konnen lè timoun nan la, l ap aprann yon bagay, lè moun granmoun ap pase mizè pou yo, m pa kwè Milène avè Sayou a fè nou wont demen si Dye ve, pou se mennaj m tande ay fè non. Non manmi, nou pa fon bagay konsa. M pa kwè, m pa kwè timoun yo ap fè sa. Ey, ey, Jean Marie, kote blak lan fèt? Bon, blak lan fèt konsa, li te gen yon zanmi ki t ap vin kote l, men m te gentan soti, m pa t rete lè zanmi an t ap vini, m pa konn ni, se kondi la li kondi zanmi an. Kòm li te di m konsa li ta pral lakay zanmi an, li te ka fè kèk jou avan li te vini lakay la. An blak lan fè ap pati, la pral lakay zanmi, i di m kon, i di w konsa l ap pati zanmi ap vin wè i p ap vini, anpi koze a sere la m pa janm konnen, e ou menm Sayou i te pale w? Non, lè Black lan fèt ap soti a, li p ap di n sa non. Oh, i pa t di w sa? Non. M pa konnen se plan Black lan fè gen pou i pati ak zanmi an. Kòm mwen m pa te la lè zanmi an t ap vini an, m pa konnen si ti pwoblèm, konnen si se kèk plan yo gen pou yo pati, tankou kòman, m pa konprann. Black lan fè sa pran pòz vakabon. Li pran pòz vakabon, wi. Mwen m ap kite l, m ap kite l fè vakabon. M pa gen pwoblèm avè l. Anben w ap kite l fè vakabon Alexis, se pou ou l ap pi mal wi. E sa w di sa you nan bagay sa? Kòm se ou, kòm ou pi gran pase Black lan fè, kisa w di? Si w gon timoun w ap pale avè l. Ebyen manman, si l gentan sòti m pa ka fè anyen non. Sèke si frero konn kote l ale a, l a fè rechèch pou li. Sèlman Sayou, m ap pale ansanm avè w se nan telefòn m wè w ap chat Sayou. Non, m tande tout sa w di wi manman. Ou wè, m ap tou mete l la. Ebyen depi w wè sa manman l ap ekri ak kèk ti mennaj ay. Sèlman Sayou. E pa vre sa. Kontwole ou wi, kontwole ou wi Sayou. Mwen ba w telefòn nan se pa pou w pale ak ti gason non. E pa ti gason m ap pale antouka. Sayou si w gen mennaj ou, di pè Alexis sa. Kote m gentan jwenn mennaj sa? Pase w wè depi nou piti n ap grandi pè Alexis ap byen jere nou. Si w arive w wè se mennaj ou, ou ka genyen kòm m tande w di konsa se polis yo pral aprann. M la avan m mouri, fò m wè. La pran tèt ay Janba. La pran tèt ay, i wè tout mizè n ap pase. Sayou a pran tèt ay, menm telefòn a Milèn, lè m ap pale ak Milèn, Milèn pa konn ap chat. Sayou li menm w ap pale ak Sayou, telefòn nan men Sayou, Sayou ap chat. M pa konn sa k ap pase konsa. Ti bat kò, ou wè se ti gran frè m ou ye. Men cheri, fò nou pale ak timoun yo tou. Cheri pitit mwen. Se pou sa k fè mwen di manman nou fò nou fè ti pale. Paske lè n ap grandi, nou jwenn ledikasyon paran, li pi bon pou nou. Lè nou jwenn ledikasyon paran. Paske, imajine w, mwen menm avèk manman w, si nou pa t jwenn ledikasyon, kote nou ye la, nou pa t ap konsa. Men se pou nou kenbe tou nou menm. Tande, se pou sa k fè n ap pote konsèy pou nou. Si w gen yon ti gason k ap pale avè w, ou pa bezwen pè mennen l ba papa w, vin avè l la pou nou tout moun ka wè l. Ebyen oke papa, pa gen pwoblèm m ap fè sa. Ti Batko, sa pè Alexis ap di nou an, kenbe sa nan tèt ou. Pa panse w wè sa yo ay gen mennaj ay. Pou w panse ou menm tou, ou pral gen madanm demen. Pran tèt ou tande. Paske se ti frè m ou ye e mwen k pou fè moral ou. Pawòl sa m di a, se pou nou tout m di l wi. Se ni gason ni fi, depi n ap pale avèk yon moun, nou mennen l ban mwen wi. M dakò nan sa w di a pè Alexis, m dakò. Enben, mwen di nou mèsi timoun mwen yo dèske nou dakò ak tout sa m di nou. M di nou mèsi, kòm nou di m konsa, nou ta renmen fè tout sa nou renmen. Mwen di nou mèsi, kòm mwen avè manbo a, nou gon bagay pou n al regle, nou gon bagay serye pou n al regle, n ap al regle bagay la. Men m pa wè Milèn denm maten la, leswa m pan pè non Sayou. Milèn ay jere afè pa l. Milèn, wak Milèn ki konn gon koze. Èske w pa pale m ki kote Milèn vide Sayou? Manmi m pa konn kote Milèn ale vre non. Kòman w pa konn kote Milèn ale a? Li pa di w kote li ta prale? Milèn pa di pyès moun kote l ale. Li pa di m anyen non. Kite l vini. Aben ok, lè Milèn vini l ap jwenn avè m wi. Kite l vini. Kòm n ap pral, nou gen bagay la pou nou gon bagay serye pou n al rezoud la. Paske Janèt manje yon lajan la. Nou tann konpati, m te di nou ougan nou vann Janèt. Janèt manje yon lajan, nou pa wont, nou pa krent. Nou leve machandiz la nou bay Janèt ankò. Pati m pral pati la. Ebyen manman. Pati m pral pati. Non, non, fò nou fè Janèt konn moun, fò nou M ap fè Janèt respekte figi a, figi a moun lè moun gen biznis, pou l respekte, pou l respekte biznis a moun. Kòm se medam yo k vann li manman. Nou rete la tande ti. Ah nou konnen. Sèlman Sayou menm kite w la lè m vini pou m pa jwenn ou fè manje a. N ap vini, n ap vini timoun. Yeah, it's Floreco Sunday, LRH. Salut, oh, Anilove, kòman w ye? Kòman w ye menm? Bon, wi. Atche, kote w te ye m pa janm wè w menm? Ah, ou konnen nou la, fòk mache paske desann m ap desann, fè desann m ap desann. Ah, ebyen, ann tou fè wout la ansanm. Wi, apre sa di m non ansanm. Anyen non pitit, e ou menm, m pa janm wè w menm. Ki bò sa, jan m ap gade w byen gwo, byen bèl la? Wi. Yo, patwon, sa ka fèt la? Oh! Ak gen la nèg. Kòman bagay yo ye? Ou poze w la? E kòman fanmi yo? M pa janm wè tout moun met anfòm nèg. Ah, ou konnen nèg la. M ap kraze kèk vye grenn mango la, bwòdè. Nou gen lontan nou pa pale menm. Nou renmen wè w anpil wi. Man, sa fè lontan nèg ou pa pase menm non nèg. Oh. E pa vre. Sa k jere menn, yon ti mizik m t ap tande la menn. M ap montre w pou wè. Ah, dja, ou gen bon la. M gen yo la, yo la, ba yo nan valiz la. M gen yon ti gwòg la, nèg. Yo. Ti gwòg misye t ap byen fè italyen an, bon. Yo menn, kòm nou gen lontan nou pa pale, nou di m kòm sa k jere. Nèg, nou la. Ah, monchè, menn. Bon, ou gen bon la. Epi pa gen pwoblèm non. N ap fè ti chita la. Ok, pa gen pwoblèm. Awousa, di m non, kòman manmi w ye? Kòman mesye frè w yo ye? Ou konnen, yo la, tout moun anfòm wi, e pou ou? Yo anfòm, gad byen di, sèl nèg dedan k ap bay pwoblèm sèlman. Ah, m konn sa, nèg dedan sa li menm, depi lontan m konnen li se yon anmèdan. Ok, apre sa, di m non, kòman tout bagay ye pou lekòl la? Ah, lekòl la pitit, nan trejou la m wè manman m fon ti chita, l ap pale avèk nou sou sa. Men ou konnen, m jis bay ide pa m. Se vre, kisa l di w? L ap plede kesyone m, di m si m ta rive fini lekòl, kisa m ta renmen aprann, bagay sa yo. Mwen menm polisyèn nan m te di wi, m pa konn si l renmen chwa sa pou mwen. Li pa tèlman mal non, paske se ou menm ki renmen l. Li pa mal. M renmen sa manmi an wi, li ba w love la anpil. Wi, anpil wi. Soti manmi e m pap janm ka bliye l vre non. Ou ka byen. M ta swete ou tèmine, ou bon nan filo a. Ou konnen, Bondye konnen tout bagay. Mwen menm nan, ou konnen manman m se malere manman m ye. M poko konnen kisa m pral aprann paske l poko rele nou pou chita pale ansanm avè nou pou di kisa nou ta renmen, kisa nou ta renmen, kisa pou nou ta vin ede nou paske konn se malere l ye. Epi m konprann li wi, ou konnen si ke i gitay mete yon panse konsa nan tèt nou, epi jis li arive l pa gen mwayen nan men l pou li ta fè sa, li p ap santi alèz. Sèke m pa kont li nan sa l fè a non. Bagay sa, m twouve sa bèl anpil, men malerezman, m apresye l avèk tout sa li fè paske li fè tout eksè l te kapab fè, l fè tout sa li te ka fè, li bat tout vi l, li fè nou la, epi tou, men gras Bondye, m ap rive nan filo, e menm ke m reyisi tou, Bondye konnen. Ebyen pitit, sèl sa m ka di w, kenbe lekòl ou. Ou wè manman w se yon malere l ye, kenbe lekòl ou, pa fè tenten jis pou l ka ankouraje, fè yon sakrifis pou ou. Ok, mèsi sista, m kontan wè w anpil wi. Dakò, m kontan wè w tou wi. Ok, ye. On t'embrasse. M ap desann pou n ale. Ahan. Dakò cheri. Yo. Ou gen bon la depi talè a menm. E sa k ap lekòl la menm menm? Ou pa di mwen menm de lekòl la non. Kon nou gen lontan nou pa wè nèg, nèg ap jere may lekòl mwen menm. Andja, nou kanpe mizik la pou n ka pale, nou gen lontan nou pa wè nèg, fò nou pale. Nou gon fon ti kanpe pou n fon pale. Non, apre sa, sa k jere menm, kòman moun yo ye bwòdè? Ebyen, konnen mwen, tout moun la anfòm gras a Dye. Sa kòman lekòl la ye, kòman lekòl la ye, kòman? Ebyen lekòl la la menm, menm mwen m poko ka di w kòman n ap kontinye lekòl la la, paske manman m papa m ap pale ansanm avèk nou la, gen sa yo ansanm avèk ti pwoblèm, ansanm avèk mwen menm. Pè a ap poze nou yon kalite kesyon la, kesyon l ap poze nou, li mande nou demen lè nou ta va fini lekòl, kisa nou ta vle pou nou ta aprann lè nou fini lekòl la, kisa nou ta vle aprann. Sa yo gentan di papa m ak manman m, li menm se lekòl, se, li gentan di manman m ak papa m se polis li menm. Polis? L ap aprann. Kite yo vin fè polis nan zòn nan la pou yo vin bay bri. Mwen, mwen m pa ka di w anyen, mwen m pa ka di w anyen. Ou wè mwen sèl sa m ta di w la, pa okipe granmoun yo. Ou konnen nou gon bagay nou t ap pale nan lekòl la, mwen, ma ou menm, anpi lòt nèg toujou pou nou jere yon bras menn. E ou menm menn, kon manman w pa gen mwayen menn, ou mèt wè, li mèt pa gwo, li mèt se piti menn. L ap kontinye lekòl la ansanm avèk ou e ou menm sa w wè de lekòl la? Non, mwen menm ki bay lekòl sa menn w ap pale m. Ou wè si yon moun byen avè m pa vin pale m de lekòl. Si lekòl te bon ti mal t ap kite lekòl la e vann bè menn. Yo. Yo, ou wè menn, patnè m ou ye menn. Poko bay lekòl la vag tande menn. M pa ba l, m pa janm bay vag. E li k ban m vag bay. Jan lekòl la ye la, fò m gen yon bras m ka met, pou m ka mete bon, bon prestans mwen baz. Oh. Paske lekòl la bon, patnè, m p ap ba w manti men. Kounye a m tann pou m tann li jiska m fin lekòl. Lè sa m jwenn yon ti mwayen pou m ap fè, hein. M ap tou de a mwayen m fè, men m ap wè sa, sa ki nan lari a, nèg lari a m ye, sa w panse? Non, men m pa ta vle pou ta kouri kite lekòl la konsa menm. M gon Galil la wi nèg, sa w panse? Kòman Galil la menm? W ap pale m de Galil menm. E pa zam mwen, yo, on blan m gen la nèg, an nou pete sa menm. E pou t ap kache bay la la kolonn. Poze mwen, w pa bezwen pè men, pran gòb debouche m pou gòb te ban m limen, ban m limen. Galil la nèg. Ou panse bay zam nèg, yon sigarèt wi nèg. Non, w ap pale m de Galil kolonn. Brè, brè, yo. Ou wè jodi a la ou vin kote a bon baz ou fòs ou avan ale brother. Men m pa tèlman pwisan nan bay yo non. M tande bouche. Bouche met la. Ou mèt plen li la. Ok. An gran jan la. Vante wi. Sa se bon ou pa bon non kolonn. Bagay sa yo, si w pa gen 25 goud isi, w pa ka rale wont non nèg. Konnen n ap viv nan peyi k di men nou gen pwoblèm prezidan men. Peyi a tèlman di nèg. Kiyès k ap rele m la kounya a? Alo. Bonswa, kòman w ye? Mwen byen, e ou menm? Mwen anfòm wi. M la. Konnen. M ap pase ansanm avèk ou. M pa janm wè Dachou a non. Depi lè li sove a m fè tout vi m ap chèche l mwen pa wè l. Mwen pa konn kisa pou m fè ankò. Pit la tèlman nan tèt mwen, m kouche m dezole m tèlman m ap panse ansanm avè l. M dezole m pa gen pasyans ankò m ap chèche Dach toujou. M pa konn kisa pou m fè, m mache mande nan tout vwazinaj, m pa jwenn li e yo di yo pa wè l. Mwen pa konn kisa pou m fè ankò non. M pa konnen, m ap kontinye chèche toujou paske mwen m pa wè l. Lè m tèlman ap panse ansanm avè l la, m sonje tout bèl moman m te pase ansanm avè l. Ebyen ok, m ap kontinye chèche. Depi m jwenn yon bon repons, m ap rele w konnen. Toujou rele m. Ebyen dakò cheri, bye. Mezanmi, m fè tout vi m ap chache Dachou m pa ka wè l. Kote m konnen m pral jwenn li ankò? Pit la tèlman ret nan tèt mwen, m pa konn kisa pou m fè. entènèt, woy, ki tounen moun tounen. Bay tout voye chache lajan. Lajan Janèt. Bay tout voye chache lajan. Lakay Janèt. Mwen m konnen m granmoun m pa jwe. Sa ye dyab la. Sa ye limesou a. Sa ye agarou a. Mwen voye zonbi a al chache lajan. Alexis pran, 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 pran zo a ban m. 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 Tout chache lajan, tout chache lajan, tout chache lajan pote ban m. Ay tout chache lajan pote ban m. Ay tout chache lajan pote ban m. M pa nan griyen dan ansanm avèk fanm y ap bay pou Janèt la. Ay chache lajan pote ban m. Li gon ti gason ki rele dedan, ki kanpe an kwa, kou goumen san li. Ay chache lajan, mennen ban mwen.